Salut, kòman ou ye? Mwen espere ke ou byen pa la gras de Dye. Jan ke ou kapab wè tit videyo sa a, li pale de kèk rèv depi ou fè li, ou pa ka pa rich. E men avan tou, m ap fè ou konnen. Mwen di m ap fè ou konnen, mwen pa di m ap fè nou konnen. Se yon fason pou m ka fè w konnen ke m ap pale avè w ou menm k ap gade videyo sa pli presizeman. E se yon mesaj mwen pote egzakteman pou ou, li fèt pou ou spesyalman. Tout moun nèt ta renmen viv nan pwosperite. Yo ta renmen pou yo genyen lajan, pou yo gen lasante, pou yo genyen yon vi de pè. Kòmsi yo pa leve maten an la a yo nan trakase pou nouri tèt yo, pou nouri pwòch yo, e si yon moun ta vini devan yo pou ede pou yo pa ka ede. Men, rèv sa yo ke mwen pral pataje avè w la, se vre ke ou ka toujou fè yo, ou wè yo, ki se siy ke w ap rich. Men pa rete konsa, aprè ou fin fè rèv lan, ou kwaze bra w. Aprè ke w reveye nan rèv sa, leve, si se ajenou w ap mete oubyen si se mache, jan w ap pwose anlè w m pa konnen, priye Bondye e di l mèsi e di l ke w ap tann sa. E pandan w fin priye l tou, pa jis rete san w pa fè anyen an esperan ke sa ap vini konsa. Se yon siy ke Bondye montre w, se yon siy ke linivè montre w de tout sa l prepare pou ou. Men pou w rive genyen l, fòk ou kòmanse travay dabò. Ou konprann? Èske w byen sezi sa ke m ap di an? Kreye yon bagay pou fè. Nenpòt sa l ye a. Kòmanse pa kreye. Osi pe ke l kapab. Menm lè se ta yon sachè dlo ke ou ta mete deyò pou w vann. Wè nou desann nan sa k pi ba a, sa vle di sa ki destine pou ou li deja rete pou ou. Kòmanse pou Bondye beni w. Premye rèv ke n ap pale w, si w ta reve ou wè yon pil foumi. Yon pil foumi, yon gwo touf foumi, ou reve, ou mèt konnen se sin de labondans. Ke ou pral jwenn anpil bagay ke linivè ap prepare pou ou. Paske foumi, se youn nan bèt ki travay anpil e ki travay trè di. E ki byen detèmine nan nenpòt sa l ap fè. Ou ka leve la yon bon maten ou wè yon plas te byen nòmal, epi pandan nan nwit lan, foumi an gentan travay ladan l, li fè yon gwo tou, ou wè anpil chema pou l fè kay li e li detèmine, li met men ladan l, li pa rete kanpe ni ap gade. Men pou sela, nan rèv sa a, se siy ke w ap resevwa tout sa yo, men w ap fè l an kominyon avèk lòt moun. W ap bezwen lòt moun pou mete men nan pat la, e pou sela nou dwe gen tèt ansanm. Lòt rèv ankò depi w fè l, se siy ke w ap rich, ke ou pwal pwospere, si toutfwa ou ta reve lamè kote ke gen anpil pwason. Ou sonje? kisa k te pase Pyè? Lè Pyè t ap pase tout jounen an l ap peche, l pa ka jwenn anyen, e Jezi te parèt, li te di l, lage senn ou. Avèk lafwa. E Pyè te lage senn li, li te kòmanse pran pwason. E lanmè se youn nan bagay, depi w wè l, ou wè richès, ou wè abondans. E se yon bagay ke ou pa ka pa jwenn. Dlo gen anpil fòs. E menm lè yon moun ta fè sa pou l fè, sa a, yo pa kapab kanpe w pou w pa jwenn benediksyon sa a. Paske dlo genyen anpil fòs. Lè w rive mas dlo, pil pwason. Men lòt rèv ankò ki kapab montre ke depi w fè l w ap rich. Ou kapab rete ou rive ou wè w ap konte yon mas lajan, yon pil lajan ke ou pa menm ka rive kontwole yo. Tout kalite lajan. Vèt sitou. Bò yon lanmè, bò yon dlo, se siy ke w ap rich. Men sonje mwen di, chak lè w fin fè rèv sa yo, tou reveye, kase jenou w remèsye Bondye, epi mete men. Si w pa gen pyès aktivite w t ap fè, al kreye yon aktivite pou w fè. Si w gen yon aktivite w ap fè deja, priye sou sa e kontinye fokis ladan l, se la Bondye pral beni w. Lòt rèv ankò, n ap pati pou katriyèm rèv, si w fè l se siy ke w ap rich. Se siy ke Bondye pral beni w an abondans. Si w fè rèv ou wè lapli ap soti anlè, ap mouye w, ou santi dlo lapli a fre, li dou. Sa se siy ki montre ke benediksyon w soti egzakteman anwo, nan syèl la, ke Bondye ap beni w, l ap lave w, l ap pirifye w, ke w pral delivre de tout sa ki te sou wout ou, tout obstak, li lave w, li pirifye w, li retire tout sa k pa bon, tout vye devèn, tout vye giyon, li retire l sou ou e l ap beni w an abondans, ou pral pwospere. Sa yo, tout sa yo se siy ki montre depi w fè yo, ou pa ka pa rich. Sonje byen nan istwa kote ke latè te sèch nan Bib la. Epi moun yo pa t gen manje pou yo te manje. Eliya, Eli, pwofèt Eli te priye e lapli te tonbe. Moun yo te kontan, yo te soti nan famin, te genyen manje ki te vin genyen an abondans. Tout moun te avèk kè kontan. Sa a se siy de labondans. Depi w reve lapli k ap tonbe sou ou. Lòt rèv ankò, depi w fè l, ou pa ka pa rich. Depi w reve ou genyen yon mas tè, chan tè, tout kote ke ou achte pou pwòp lajan w. Tè. Latè se bagay ki fè ou pwospere anpil. Depi w wè latè, ou wè richès. E sesi ou wè ke ou achte l pou lajan pa w, sa vle di ki pou ou, ki revyen de dwa avè w. Sa yo se siy ki montre ke linivè prepare anpil bagay pou ou. Bondye prepare pou l beni w. Pa bliye mwen di, chak lè w fè rèv sa yo, mete ajenou, priye pou di Bondye mèsi e fè yon bagay pou Bondye beni w nan travay ke w ap fè a. E paske dèfwa nou konn ap fè rèv yo, nou pa konprann sinifikasyon yo. Sa vrèman enpòtan, wi, pou m di ou jodi a. E men lòt bagay ke m ap di w ankò. Lè w fè rèv sa yo, menm lè ou fin priye Bondye, ou di l mèsi epi w kòmanse travay, pa rakonte jan de rèv sa yo avèk pyès moun. Paske, si se te yon lòt moun ke Bondye t ap bay rèv sa a, bay mesaj sa a pou ou, li t ap bay li. Men lefè ke se ou l chwazi bay li, pa pataje l avèk moun. Paske ou pa janm konnen kisa k nan kè lòm. Dayè, lòm pa janm vrèman kontan wè yon lòt k ap pwogrese, k ap pwospere la devan zye l la. Li t ap toujou renmen pou se li menm ki nan pi pi wo nivo a, pou on lòt toujou vini vin bese devan l. Majorite, alò nou pa di tout non, majorite. E sa nou konnen depi dè tan zansyen, sa te toujou egziste. Kote ke pwòp sè avèk frè ap goumen, y ap batay pou lòt sa a pa avanse, pou l pa pase sou yo, pou se yo menm ki avan. Nou sonje istwa Jozèf lan? Jozèf, li menm, te fè yon rèv kote ke li te wè li t ap domine, li te gen pou l an tèt sou tout frè l ak sè li. Ebyen, lefè ke li te leve chak rèv Bondye montre l, men sa l pral fè pou li, li te leve, li pataje l avèk frè l ak sè l yo. Ou konn kisa yo te di? Pandan l ap parèt konsa, yo di konsa, men nonm ki renmen fè rèv la. Yo tout nèt te vin anvye, yo di, pou Jozèf ta pi piti, pou l ta vin pase devan yo la a. E gen yon bagay ou pa konnen, Bondye pa gade yon moun selon laj li. Li beni w selon kè w, selon moun ke l wè w ye a, e se li ki kreye w. De menm pou David ki te pi piti, ki te dènye, ki te pi piti, ki te dènye, ki te pi malere, e se li Bondye te chwazi wen kòm wa, e li te beni nan labondans. Men pou sela, David te bezwen travay. Li te bezwen malgre l te wen pou l te menm al travay avèk wa a dabò. Donk pa rete konsa chak lè nou fin fè rèv yo, se pou nou travay epi priye Bondye sou sa pou nou kapab beni. Jozèf nan li menm nan bò pa l, lefètke l te eksplike rèv la avèk frè yo, yo te fè konfyolo pou yo te vann li nan esklavaj, e se sa ke yo te fè yon fason pou l te ka rate tout opòtinite sa yo, paske yo te panse tout benediksyon sa yo t ap soti egzakteman bò kote papa l oubyen kwakseswa. Gen yon bagay ke yo te inyore. Donk yo te fè tout plan pou yo devye l. Malgre sa, Bondye te ize de bonte de kè anvè l, de mizerikòd, e li te fè sa pou li. Donk ou pa janm konnen kiyès ki vle byen pou ou a sa k pa vle byen pou ou. Ou ka fin fè rèv la, ou di, a, mwen m fè yon rèv, m ap kontwole yon mas lajan, w ap sesi. Epi, yon moun annik di nan kè l konsa, a, e ou menm ki pral gen pil lajan an, nan rèv ou sèlman w ap wè sa. Lefètke l di l menm nan kè l sèlman, li gentan rale yon move zond dèyè w. Gentan gen yon move entansyon dèyè tèt li, e sa a li vin aji sou ou egzakteman. Donk veye, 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 fè anpil atansyon. Pa eksplike rèv ou avèk lòt moun. Si se te yon lòt moun yo t ap bay nouvèl la ba ou, yo t ap ba li. E si yo t ap di w pou w al pataje l avèk tèl moun, yo t ap di w pataje l. Alò, puiske se ou menm sèlman yo te di sa, pa pataje l a moun e priye Bondye sou sa e chèche yon travay pou fè e Bondye ap fè tout rès yo. Se te tout sa nou te gen pou nou te di. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. E pa bliye kapte tout sa nou di w yo. Memorize yo. Merci. Bye bye.